plas, e ou vin fè konsta oubyen gen moun ki viktim? Bon, n ap salye tout telespektatè Allen TV yo. Bon, nou pa vrèman gen moun ki viktim, men se yon ensidan ki pase nan vil Kap Ayisyen. Nou vini pou ka gade kisa dega yo ye, èske otorite konsène yo prezan e ki desizyon k kapab pran aprè. E daprè ou menm, sa k pase a, se neglijans Leta oubyen kiyès ou ta bay pote chaj la? M pa kouri di se neglijans de Leta, la mezi ke selon enfòmasyon ke nou aprann de premyè sous, se yon sitèn ki pote gaz, epi pandan l ap fè koup lan, epi li fè aksidan. Èske se yon aksidan pwovoke? Nou pa konnen èske se chofè a ki t ap kouri aleksè li fè aksidan oubyen èske se yon moto li t ap epanye li fè aksidan. Machin nan chavire, men enfòmasyon ke nou genyen se ke menm lè machin nan chavire, se pa lè sa ke sitèn nan li eksploze. Se petèt moun ki t ap fè tantativ, yo te kapab pran gaz nan sitèn nan ki fè eksploze. Sa vle di sa, m pa ka kouri di se yon ensidan ke Leta konsène. M ta ka di se mank de edikasyon popilasyon an ki pa konnen ki danje ke gazolin reprezante lè l nan sitèn. Paske se yon ensidan malere, kote ke anpil moun pèdi lavi yo ki pa t nesesè. Kounye a nou panse ke kèlkeswa sitiyasyon an, kèlkeswa ki moun ki gen tò, ki moun ki gen rezon, se responsablite otorite konsène yo pou yo pran mezi pou ke sa yo ki mouri an, yo antere yo, e sa yo ki malad la, yo poko mouri pou yo kapab kontinye ba yo swen lopital ke ka yo nesesite. Kòm yon ansyen palmantè, ann di ou ta pa nan palman la, yon ensidan konsa rive, se ki mezi ou panse Esaü Prophète, depite katye Maren an, ta pran pou wè si l a eseye jere jan de dosye sila? Premyèman, se konsète avèk lòt depite ki nan depatman an, gade nan ki mezi pou nou te kapab deklare yon eta dirjans. Sa depan de gravite ka a. Pou nou te kapab gade pou nou wè èske sa rantre nan kad yon eta dirjans, paske yon ensidan ki gen 60 moun mouri sur le champ e ki gen anpil moun ki malad, gen mezon ki ensandye, nou t ap gade pou nou wè si l te ka rantre nan kad eta dirjans. E si l te rantre nan kad eta dirjans, genyen de sipò ekstraòdinè ke pouvwa santral la te kapab pote a moun ki viktim yo. Mèsi, se yon plezi.